Salut tout moun, byenvini sou chèn nan, m espere ke ou anfòm, mwen menm mwen trè byen gras a Dye. Jodi a mwen trè kontan rejwenn ou nan videyo sa kote mwen pral pataje avèk ou kèk ide de bagay ke ou menm ou ka fè pandan ke ou rete lakay ou pou pase tan yo. Ide videyo sa li de Creola Daffy ki li menm tou ap poste yon videyo, mwen envite nou lè nou fin gade videyo sa ale sou chèn li an pou nou kapab gen plis ide de bagay pou nou fè. So, pa bliye abone avèk chèn nan si w poko fè sa pou nou kapab agrandi fanmi an e aktive klòch de notifikasyon an pou pa rate ankenn videyo. Di m nan kòmantè a kisa ou menm ou fè lakay ou pou pase tan nan peryòd sa e pataje chèn nan pandan entwo videyo a pase a. Se moman pou travay sou tout ide ke ou menm ou te genyen, sou tout pwojè ke ou menm ou te genyen. Se moman pou byen planifye yo pou l kapab byen reyalize. E sou chèn nan mwen gen yon videyo k ap montre nou kijan pou nou byen planifye pwojè nou menm nou genyen, ide ke nou menm nou genyen, e k ap ba nou kèk konsèy avèk ou menm tou ki kòmanse e ki ta renmen ale pi lwen. So mwen envite nou al gade videyo sa. Se moman an pou aprann fè yon bagay ke w te toujou anvi fè men w pa t gentan fè l. Oubyen tou, aprann fè yon bagay k ap itil ou demen. Tankou w ka aprann pran swen cheve w. M plen videyo sou chèn nan ki montre ki swen ou ka fè pou cheve w. Ou ka al gade. Ou ka aprann fè zanno. M gen videyo sou chèn nan tou. Aprann fè zanno. Ou kapab aprann fè zong. Ou ka aprann fè bwodri. Plen videyo sou entènèt. Aprann fè manje, moun ki pa konn fè manje yo, aprann plante, tankou ka plante yon bagay kòmsi ki p ap pran anpil tan pou donnen, tankou kalalou, tomat, piman, etc. Aprann fè yon bagay ke ou menm, ou te toujou anvi fè, oubyen ou pantan sou li, oubyen ou renmen. Aprann fè yon bagay k ap itil ou nan moman sa. Se moman tou pou aprann li. Aprann li, li yon liv ke ou menm ou te achte depi lontan, ke ou menm ou pa t gentan li, yon liv ke ou tonbe sou li, yon liv ke yo te prete w. Aprann li, li de liv k ap anrichi vokabilè ou, k ap anrichi konesans ou, e menm li de zistwa tou kwa. E tou se moman pou gade de film, pou distrè w, gade bèl ti film, wi, se moman. Ou kapab gade yon film chak jou, men pa touye tèt ou ap gade pil film epi tou w ap deregle heure de sommeil ke ou menm ou genyen yo. Gade ti film, pran plezi w, li liv, vwala. Se moman tou, se moman tou pou aprann fè des egzèsis pou ka kenbe kò w an sante. Ou kapab menm fè des egzèsis pou kase vant ou, ou menm ki toujou di ou gon gwo vant, ou pa renmen l, ou kapab fè egzèsis pou kase li, ou kapab fè egzèsis pou ka gen gwo fès, ou menm moun ki pa renmen gen ti fès yo, ou ka aprann fè egzèsis. Nan pwochèn videyo m nan, m ap mete yon videyo k ap genyen des egzèsis fizik ki fasil, k ap pèmèt ou kase vant ou e genyen gwo fès. Vwala. Se moman, apa de prensip ijyèn ke yo mande nou pou n aplike yo, se moman tou pou nou aprann fè travay lakay nou, fè lakay nou pwòp. E si ou te gen pil rad sal, se moman pou pwofite lave yo. Se moman tou pou rete konekte avèk moun ki pwòch ou, rele yo nan telefòn menm si w pa ka wè yo, fè yo santi ke yo la pou ou, e moun ki pwòch ou yo, ba yo tout atansyon ke yo menm yo merite e pran swen yo. Tou pou priye, jene, mande Bondye pou l ba ou fwi de lespri yo ke w ap jwenn nan Galat 5, e pou l ede w kiltive yo e pase tan avè l pou agrandi relasyon w avè l, e si w pa t genyen, se moman tou pou pwofite konnen kiyès li ye. So, se tout sa m te gen pou m te pataje avè nou nan videyo sa. Mwen espere ke videyo sa li te ede w. Pa bliye di m nan kòmantè a kisa ou menm ou fè pandan ou rete lakay ou. Pa bliye abone si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon an pou pa rate ankenn videyo ke mwen menm mwen pral mete. Pataje videyo a avèk kèlke moun nan antouraj ou, konsa fanmi an ap grandi. Epi pa bliye ale gade videyo Creolada fi a. W ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a. E m ap di w pran swen w, n ap wè trè byento nan yon lòt videyo. Bye bye!